Life of Hope Center, an kolaborasyon avèk City Health, ap prezante nou, samdi 10 me 2025, soti 9 è nan maten pou rive 5 è nan aprèmidi, sizyèm edisyon Ayiti, nou la toujou. Se moman pou nou pran lari a, pou nou selebre Haitian Day, pote drapo nou, mete koulè nou sou nou. Parad la ap kòmanse apati de 9 è nan maten, soti nan kònè Church Avenue, Nostrand Avenue pou rive nan Junction Flatbush. Soti 1 è nan aprèmidi, se festival kiltirèl la ki mete an valè kilti ayisyèn nan. Kou, ekspozisyon, vendè, dans, koregrafi, pèfòmans live, le groupe T-Vice. Wi. Avec la participation de Andy Beats, King Raboday la, Alekba and Friends, Palmyre Séraphin, e de gwoup rara ki pral mete yon plezi san parèy. Ayiti, nou la toujou, samdi 10 me, soti 9 è nan maten pou rive 5 è nan aprèmidi, Flatbush Junction, Ayiti, nou la toujou. Infoline, 718 362 31 62. Sizyèm edisyon Ayiti, nou la toujou, sou direksyon Life of Hope Center, sipòte pa City Health.